Salut, salut, kòman nou ye? Nou gen lontan n pa wè m fè yon ti videyo, pa vre? Enben, m pwofite fè l la. M nan yon brek la, wi. M nan yon brek, an anglè e break. An kreyòl se rekreyasyon. Enben, m nan yon rekreyasyon la. Ou konnen menm si moun nan renmen avè w la, li brize kè w, li pa ta renmen w geri. Li pa ta renmen w geri non, e kòmsi l ta vle w toujou la, w ap depann de li, w ap kriye, bagay konsa. M gon patnè m ki rele m talè a, pa lontan non. Misye ap viv an Afrik. Misye di m li santi l boulvèse, paske li te gen mennaj li, bon kounye a se ex li. Yo te anfòm ansanm, lè m di w moun yo antann yo, yo te antann yo. Men yo pa ansanm ankò. Misye yon jan pè. M pa konn si e pè m ta rele sa non. Sa k fè li yon jan pa santi l byen. Li di fanm nan geri. M di kòman sa ou pa ta renmen l geri? Misye pa reponn. M di sa k fè w panse l geri a? Li di a monchè gon bann bagay moun nan ap poste nan stati l. Gon bann videyo moun nan ap fè e kòmsi l pa sou bò m ankò. M di, li fè videyo? Anpil? Li di, wi, ok. Li poste sou stati l ou di m bagay konsa? Li di, wi, prèske chak minit. Kòmsi se yon pwent l ap tire sou mwen, bagay la deranje m. M di, enben l poko geri non. Li poko geri. Lè moun nan geri a, e pa di l ap di w sa non. W ap wè sa. W ap wè sa. Lè moun nan geri a, menm ekri l p ap ekri ankò. Menm pwent la, li p ap menm konn si w egziste non. Men depi w wè moun nan toujou ap kriye, se ke kou a toujou ap fè l mal. Si pa gen anyen k ap fè moun nan mal, li p ap kriye tout lasent jounen non. Men depi w wè moun nan la, e kòmsi gon atansyon l ap chèche, bagay pou l ta al di nan chalòm, se sou stati l l ap di l. Nan videyo, li poko geri. Ba l yon 6 an ankò, omwen. Li gen dwa pa geri ditou, wi. E pa tout maladi ki geri. A yon nouvèl li ye. Nou pa konnen gen maladi yon moun gen, ou ka jwenn tretman, men ou p ap jwenn gerizon. Gen sa. Yo poko jwenn remèd pou maladi sa yo. Men bon, kòm m pa gen anyen lapriyè pa fè, nèspa vre? M di frè a, kontinye priye. Ou pa bezwen pè moun nan geri, monchè. Kite moun nan geri. Men jan w di m l ap fè a, li poko geri. Li poko geri. Donk, m tou ban n scoop la. Depi w se yon moun ou wè w konsa, pa egzanp, ak tout w ap di, ou geri, w ap poste bagay, w ap tire pwen, monte desann, ou poko bon non. Ou poko bon. N ap kontinye ede w priye, w ap bon. W ap bon. Si w gen pou bon, w ap geri yon lè kanmenm. Si w gen pou geri, men ou poko geri, tande. Ou poko geri. Al dousman. M fè yon ti al dousman. Ale non. Se TikTok. Se Marcus. Bye bye.